Grenn mo nou pou semèn sa se amitye, ki se afeksyon mityèl ki mare de moun ansanm. Piske dapre definisyon mo amitye a, afeksyon an dwe pataje, sa fè m konprann pou gen amitye, fòk ou zanmi moun nan e fòk moun nan zanmi w tou. Kite m kòmanse pou m di se pi bèl eksperyans yon moun ta ka fè nan tout egzistans li, lè li twouve yon zanmi nan vrè sans mo a. Se sa k fè otè a gen rezon lè li di, L'amitié est la forme d'amour la plus noble. Menm jan tou, se pi gwo desepsyon ou ta ka konnen, lè yon moun ou te kwè ki te zanmi w, moun sa a rive trayi w, li vire do ba ou, pafwa nan moman ou te pi bezwen l. Gen yon moun k ap koute m la ki gen yon amertume nan nanm li, yon dlo k ap kouri nan je l san rete akoz de grenn mo sila, amitye. Mwen vini ak grenn mo sa pou ede nou reflechi sou mo enpòtan sila. Epoutan, anpil moun pa ba l valè. Aprann sa yn fwa pou tout, ou dwe renmen tout moun san distenksyon, men tout moun pa ka zanmi w. Ne devez rien à personne, dit l'apôtre Paul, si ce n'est de vous aimer les uns les autres. Women 13, 8. Fòk nou kòmanse pran zafè amitye sa plis o serye. Fòk nou fè anpil atansyon. Fòk nou pran swen pou nou byen chwazi zanmi nou. Gen moun ki fè zanmi par pitié ou par charité. Yo wè moun nan bezwen yon moun ki pou pale avè l, ki pou ede l, yo ofri èd yo. Lè moun sa vin tounen sou de pye militè l, li voye w jete byen lwen, fòk ou pa desu. Ou ka ede yon moun par amour san ou pa oblije zanmi moun nan pou otan. Gen moun ki fè zanmi pa resiprosite. Moun nan montre w li enterese pou l devlope yon amitye avèk ou, pou l pa wont, ou fè zanmi avè l. Nenpòt lè moun sa ta chanje avè w, w ap prèt pou w remèt li monnen pyès li. Bon jan amitye a, se pa amitye pa pitye ni pa resiprosite, men se rezilta volonte baze sou kèk prensip fondamantal. Di m sa w vle, ou pa ka rantre nan yon bon jan relasyon amikal ak yon moun si nou pa pataje menm valè. Ou poko pare pou w fè zanmi si w pa yon moun ki lwayal. Yon moun, lè li di li avèk ou, li avèk ou tout bon vre. Ou poko pare pou w fè zanmi si ou pa gen konfidansyalite. Sa vle di, yon moun ki pa gen lestomak glise. Ou poko pare pou w fè zanmi si ou se moun ki egoyis, moun ki toujou ap rale dra bò kote l, ki wè tèt li sèlman. Yon zanmi, se youn ki la pou ba w men lè w tonbe. Pa konsekan, se pa li ki pou ap takle w pou fè w tonbe, ni pou lage w atè. Yon zanmi se youn ki la pou ede w pare kou. Pa konsekan, se pa li ki pou ap pran avantaj sou ou. Yon zanmi se youn ki la pou ede w pwogrese, pou ede w vanse. Pa konsekan, se pa li ki pou bare w lawout, ni estomake lè sitiyasyon lavi w chanje. Yon zanmi, se youn ki la pou ankouraje w. Pa konsekan, se pa li ki pou ap rabese w, kase kè w ak vye pawòl piman bouk. Lis la ta ka pi long wi, men kèk karakteristik sila yo sifi pou ede w reyalize ke moun ou te panse k te zanmi w nan, li poko te prèt pou l te zanmi w. Mwen santi gen moun k ap di poukisa m pa t tande grenn mo sa a dizan, ventan de sela. Malerezman, gen moun ki sitèlman depandan emosyonèlman, yo pa ka kanpe pou kont yo. Fòk yo toujou gen yon swadizan zanmi ki reprezante bekiy pou yo, pou yo ka mache. Piske mwen menm Pastè Fanfan se kretyen m ye, se yon sèl zanmi ki endispansab pou mwen tout bon vre. Non li se Jezi de Nazarèt, yon zanmi fidèl, yon zanmi ki p ap janm lage m, yon zanmi ki p ap janm trayi m. Koute sa, zanmi reprezante bèl flè santi bon nan jaden lavi. Zanmi se pafen ki rete nan rad sanl pa janm soti. Zanmi se lwil nan motè machin ki pèmèt li kouri. Zanmi se reyon solèy ki la pou klere chimen lavi. An verite, gen zanmi ki 20,000 fwa pi bon pase yon fanmi. Zanmi, amitye nou pap janm fini paske nou mare pou lavi. Nou gen yon bèl egzanp amitye nan Bib la, ke nou twouve nan 1 Samyèl chapit 20. Se istwa Jonatan ak David. Dayè, l'ami aime en tout temps et dans le malheur, il se montre un frère. Pwovèb 17, 17. Se pa nan bon moman non zanmi pou ou konnen kilès ki zanmi w tout bon vre. Car c'est dans l'adversité qu'on reconnaît les vrais amis. Mwen pap janm bliye ti panse sa ke m te aprann lè m te kolèj Notre Dame Okap. Donec eris felix multos numerabis amicos, tempora si fuerunt nobila solus eris. Aussi longtemps que tu seras heureux, tu compteras beaucoup d'amis, mais si le temps devient sombre, tu seras seul. Mwen pa mande w pou al voye zanmi w jete, men mwen espere ke ti grenn mo sa ap ede w evalye amitye w yo, pou w evite kè kase pi devan, pandan ke w ap pran desizyon bò kote pa w. Lè ou se zanmi yon moun.